guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou, salu, bonswa, kòman nou ye? M espere nou anfòm timoun, kòman nou ye, kòman nou ye? E m pote yon ti tèt videyo pou nou la wi mezanmi. Pou moun ki konnen mesye sa n ap gade a, ki se Pierre Espérance, ki pran nan yon gwo cho la mezanmi. Kote bandi ak zam ame ap chèche misye, misye oblije rantre nan po l, li oblije ap mawon, kay li rete deyò pou bandi. Pi gwo derespektan li ye mezanmi. Moun nan granmoun, ou pa ka viv alèz, ou nan peyi w, ou pa ka viv alèz. Tèt chaje mezanmi. Peyi sa jan m wè l la, se bandi ki gen pouvwa nan peyi a. Oken moun pa ka di anyen. Ann tande mezanmi. Konfyans, te gentan gen antèn nan zòn nan. Misye Pierre Espérance, se yon nèg ki konn ap kouri nan lari, ap fè spò, te gentan gen antèn nan zòn nan, te gentan gen 2 nèg sou moto ki ta pral pete tèt Pierre Espérance. Gen anpil nèg ak zam, selon enfòmasyon ke n genyen, ki te gentan nan zòn kabinè Mèt André Michel la pou pete tèt li. E nan Universal Motors, nèg yo konnen le lundi, on nèg tankou Pierre Reginald Boulos konn desann anba a, nèg yo di yo pral pete tèt li sou wout ayewopò a. Donk, yo planifye tou pou y al pete tèt on nèg tankou senatè Nenel Cassy nan Gresye. E byen konte mal kalkile, kou a pa pase. Men Barbecue, kòm chèf de gang, kòm kriminèl notwa, misye sèmante sou lavi l, misyon ke Jovenel ba li pou l pete tèt ansanm de moun sa yo, l ap pete tèt yo kanmenm, on fason pou l ka pwoteje tèt pa l, piske misye di fòk madanm li ak pitit li pwoteje. Men nan ki sosyete ke n ye, pèp ayisyen. Men nan kisa on òganizasyon kriminèl, on òganizasyon gang tankou OEA lage nou. Piske se OEA ki te ban nou Michel Martelly, on vakabon, on troublemaker ki fè 25 an ap desann pantalèt nan figi moun, yo te ban nou l kòm prezidan la a. E lè Michel Martelly, kòm krakè, vin la a, nan tèt Leta a, misye legalize kesyon banditism nan nan peyi Dayiti. Ou jwenn gen plis nèg nan katye popilè yo ki gen zam. Jovenel Moïse retire liv, kaye, plim ki te nan men yon ansanm de jenn gason nan katye popilè yo, li mete zam nan men yo. E se konba oubyen se bagay ke Michel Martelly kòm vòlè te kòmanse fè. Bon, tout nou wè foto Michel Martelly avèk chèf de gang Village de Dieu, nou wè l. Nou konnen yon ansanm de baz, gwo tonton baz ke Michel Martelly kòmande anndan peyi a tankou baz Galil ki fè gwo kidnapin. Nou sonje Woodly Ethéart ki nan prizon jodi a, pèp ayisyen. Michel Martelly, kòm kriminèl, li fè ke bandi yo gen posibilite pou yo woule machin ofisyèl, pou yo gen machin sèvis de leta, e l ba yo posibilite tou pou kote yo chita a, yo fè paspò ki vin jwenn yo. Gen chèf de gang tankou Anel Joseph, li te gen plizyè paspò sou plizyè non wi, e l pa t janm konn al nan imigrasyon non, se travay ekip phtk a. Se travay ekip gang k ap dirije peyi a. Men ni, pèp ayisyen, depi ou bay gang dirije yon peyi, depi ou bay vakabon dirije yon peyi, se la pou yo trennen nou. Ann imajine jodi a, wout ayewopò bloke. Si gon moun ki te nan yon sitiyasyon difisil pou l t ap soti sou wout ayewopò lan oubyen zòn Jeral Batay pou l ale lopital jeneral, ou wè nan kisa l t ap pran. Ann di gon moun ki t ap soti nan plèn nan, ki te gon ijans, li dwe ale nan lopital Lapè a nan Dèlma 33, pou l ap travèse. Ann di gon moun ki te gon ijans nan zòn Mayi-Gate, li di ba l fon rive nan Efata. Oubyen yon moun ki ansent, li di ba l fon rive kot doktè Cheri a nan Dèlma 48 a nan DASH la. Ou wè ki ka moun sa, li t ap mouri. Tout sa se rezilta vagabondaj ke on ti vakabon, on ti vwayou tankou Jovenel Moïse fè nan peyi a. E l vin konplete sa on troublemaker tankou Michel Martelly te kòmanse, pèp ayisyen. E sa k fè m toujou di nou sa, moman rive pou nou pran desten nou, moman rive pou nou fè ce que de droit, moman rive pou nou goumen tout bon vre pou n retire Ayiti nan sitiyasyon difisil ke l twouve jounen jodi a. E si nou pa fè sa n dwe fè a rapido presto, Jovenel Moïse ap kontinye pete tèt nou jan l ap fè l jounen jodi a. Wè kòmsi Jovenel Moïse ap pete tèt 2 polisye. Sa pa di sosyete anyen, ban m di nou sa. Kèlkeswa jan w gade polisye a, ou di li konn ba w gaz nan manifestasyon de bagay konsa, li kite Jovenel Moïse, Léon Charles ansyen vòlè gaz nan lapolis la, mete bandi nan mitan l pou pete tèt nou, pou ba nou gaz, men m ap di nou sa, polisye yo, yo soti nan matris pèp la. Nèg ki polisye ki gen inifòm CIMO sou li a, lè l fin travay li retire inifòm CIMO a, se nan koridò l al antre pou l al dòmi. Koridò 2 moun pa ka pase ladan l, se sou kan pou nèg yo mete kò yo pou yo pase. E nan koridò sa l antre. Polisye ki gen inifòm udmo sou li a, lè l fin travay pou l fè bezwen li, se tout rad li retire sou li pou l antre nan latrin nan, paske si l pa retire rad sou li, sant la ap anvayi l. Polisye yo, yo soti nan matris nou. E chak fwa yon polisye tonbe, se youn nan nou k tonbe, pèp ayisyen, e Jovenel Moïse antann li pou pete tèt kategori sa a. E nou pa ka kite sa konsa. Nou pa ka gade l konsa, gen de dispozisyon pou n pran. Lè Jovenel Moïse kòmanse pete tèt polisye, li kòmanse itilize baz krache dife nan Jenèf an fanmi alye pou boule 2 polisye nan Pòtay Sen Jozèf, sa di ke l ap rive sou ou tou ki pa gen zam nan men w. L ap rive sou ou. E l p ap pran tan pou l rive sou ou. E sa k fè m di nou, moman rive pou nou pran de dispozisyon. Moman rive pou nou batay tout bon vre pou n retire gwoup gang sa a nan tèt Leta, pou n retire Ti Claude Joseph kòm vakabon, ansyen etidyan ki konn ap boule kawotchou, negosye ak de bandi anndan katye popilè yo pou ke yo kapab simen latwoublay nan peyi a. Jodi a moman rive pou n debarase nou de vakabon, de vwayou sa yo. Pa bliye, Mèt Osnel Jean Baptiste toujou di sa, phtk a se yon òganizasyon kriminèl, se yon òganizasyon gang. Donk nou pa ka tolere yon gwoup gang ap jere peyi a. E m toujou raple nou yon ansanm de moun ki fè pati phtk a. E tout moun sa yo se de moun ki kriminèl, ki kidnapè, ki bandi legal, se de nèg ki patisipe nan fè gwo tonton krim, se de machann dwòg ke yo ye. M ka pran egzanp pou nou. Lè w pran yon vakabon tankou Victor Prophane, Victor Prophane lakoz ke Latibonit lan jodi a nan yon sitiyasyon difisil kote anpil fanmi pèdi pitit yo, yo pèdi mari yo, yo pèdi madanm yo paske l te met zam nan men yon jenn mekanisyen yo rele Odma. Nou tout raple n istwa sa a. Se Victor Prophane, ansyen depite Ti Rivyè Latibonit, ki te ame yon nèg tankou Odma. E menm nèg sa a, ki rele Victor Prophane nan, li te ame 2 nèg nan Jan Deni pou te tire len kont lòt, len kont lòt. E ou sonje valè moun ki viktim nan Latibonit lan. 2 etidyan ki ap etidye nan école de droit de Gonaïves, yo viktim. De moun k ap pase anba Latibonit, moute anwo Latibonit pou ale Okap Ayisyen, yo viktim. E sa k fè aswè a, m vin mande tout fanmi viktim Odma, gang Jan Deni yo, pou pote plent pou yon vakabon yo rele Victor Prophane, paske se li ki lakoz ke nou viktim e li ki lakoz ke yo pèd Odma, Ti Mepri, ansanm de lòt gang yo pete. mete tèt nou nan Latibonit. Fò n pote plent pou yo. E gade, yon nèg tankou Victor Prophane, se yon manm enfliyan nan phtk. E jodi a, li se prezidan yon estrikti politik, yon òganizasyon gang ki rele Boukliye. Fòk nou pran de dispozisyon, pèp ayisyen, pou n debarase nou de vòlè sa yo. Paske tout moun konnen Victor Prophane se yon kriminèl, se yon gang abiye ak kostim. Fò n pran dispozisyon pou n retire Victor Prophane nan figi moun. Pou n fè nèg sa yo jwenn vrè plas yo ki se Penitansye Nasyonal nan Titanik pou marengwen al mòde nèg yo. Pou pinèz al derasinen nèg yo. Paske nèg yo se kriminèl ke yo ye. Nèg yo se gang ke yo ye. Ann gade Jean Rebel Dorcéna tou lèd a gwo djòl li a. Se li menm ki ame yon ansanm de nèg nan katye popilè yo. Non sèlman l ame yo, li fè yo federe ansanm pou pete tèt moun. Konn konbyen moun ki viktim anba men G9 an Fanmi Alye? Konbyen ti malere, ti malerèz gwoup gang sa kidnape pèp ayisyen an e jodi a yo apovri yo. Yo met moun sa yo nan mawon paske yo te mande prete pou yo te kapab libere de moun ke G9 an Fanmi te kidnape, ke Jean Rebel Dorcéna kòm vòlè, kòm kriminèl te kidnape pèp ayisyen an. Fesi pou n kite yon nèg tankou Jean Rebel Dorcéna nan figi moun, e jodi a nou pa pran de dispozisyon pou n retire Jean Rebel Dorcéna sou moun k ap mache de men nan pòch li, soufle nan figi moun, pou n voye l nan penitansye nasyonal kòm kriminèl, kòm gang. Kòmsi nou kite tout nèg yo alèz. Kedler Augustin, li alèz, li rele tèt li senatè jodi a. De men l nan pòch li, l ap mache nan figi moun, alòske lapolis te bat li nan koze kidnapin. Nou tout sonje sa. Twòp lese ale. Twòp lese ale, pèp ayisyen. Nou tout konnen yon nèg tankou Dieudonné Lherisson vòlè machin nan OAVCT. On gang li ye, l bay zam. Nou pa janm pran de dispozisyon pou n retire vakabon sa nan figi moun, pou n voye l an Afrik, nan prizon Kwadèboukè a, oubyen n voye l an Amerik pou fè mayigwa al mòde l lòt bò a. Pèp ayisyen, moman rive pou n pran desten nou an men. Paske n pa ka tolere peyi a fonksyone jan n ap fonksyone la a. Soti nan lari a se youn, antre lakay ou se de. Chak moun jounen jodi a lè y ap soti lakay yo, yo tou ekri testaman yo kite. Paske yo konnen ke yo gen plis chans pou yo pèdi lavi yo ke yo tounen vin jwenn madanm yo ak pitit yo oubyen mari yo ak pitit yo. Nou ka tolere yon sosyete ap fonksyone konsa? Epi pandan tan sa, gon pakèt vakabon ki di tèt yo se otorite yo ye, yo gen gwo machin blende, yo gen zam, y ap mache nan figi moun, y ap soufle nan figi moun, yo konprann se yon pil afè yo ye. E m ap di w sa, On bagay ke m te di w deja, pèp ayisyen. Nan batay pou delivre peyi w, nan batay pou chanje kondisyon lavi w, yo mèt ba w nenpòt ki non. Yo mèt rele w rat pa kaka. Nan batay pou chanje kondisyon lavi w, paske jan w ap viv la, li pa bon. Non sèlman w grangou, ou nan sitiyasyon k difisil, men nèg ap pete tèt ou. Kòmsi gen de nèg la, pandan m ap pale la, gen 3 jou k poko manje non. Gen de nèg la, gen de fanm la ki nan Site Solèy, nan Bouklin pa egzanp, ki gen 3, 4, 5 jou la, ki pa janm manje anyen non. Epi kòmsi sa pa di nou anyen, pèp ayisyen, moman rive. Moman rive pou n fè ce que de droit. Moman rive pou n defann peyi nou. Moman rive pou n defann la constitution de ce pays. Moman rive pou n mete deyò tout ti vakabon ki anpeche ke peyi n vanse. Moman rive pou n pouse do Jovenel met deyò nan palè nasyonal. Paske Jovenel Moïse se yon grapyay ki pran palè nasyonal la an otaj e l fè repiblik la tounen yon repiblik grapyay. Pèp ayisyen, moman rive pou n fè ce que de droit. Moman rive pou n pran dispozisyon ke n dwe pran. Moman rive pou n met grenn nan mouda nou, pou nou pran lari a. pou n di Jovenel Moïse bat bounda w paske manda. E bonswa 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 tout moun kòman nou ye sa kap fèt sak cho nan nouvèl la ki enfòmasyon ki genyen e nou konnen bagay yo pa fasil bagay yo toujou mabyal an Ayiti se toujou menm penpenp lan se pwoblèm nèg ak zam bandi wi ki ap fè aktyalite e nou konnen Pierre Esperance nan gwo cho misye nan gwo kouri la misye panike e bagay yo pa bon pou li menm. E paske genyen gwoup gang, gwoup bandi ki kanpe an kwa pou yo touye misye, ebyen misye oblije nan mawon, misye rantre nan kokiy li, li kache, li pa pran lari. E nou pral tande plis enfòmasyon sou dosye sa ki gen pou wè avèk Pierre Esperance, ke bandi ap chèche toupatou pou yo fizye, pou yo touye, pou yo asasine, petèt rache, boule menm, nou pa konnen kòman y ap tiye l, men nou konnen ke misye, lavi li an danje. Ou sou Anmwe TV, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kite kòmantè pou nou souple. Ankò, pataje, kòmante, epi abòne si w poko fè sa. Konfyans, te gentan gen antèn nan zòn nan. Misye Pierre Esperance se yon nèg ki konn ap kouri nan lari, ap fè spò, te gentan gen antèn nan zòn nan, te gentan gen 2 nèg sou moto ki ta pral pete tèt Pierre Esperance. Gen anpil nèg ak zam, selon enfòmasyon ke n genyen, ki te gentan nan zòn kabinè Mèt André Michel la pou pete tèt li. E nan Universal Motors, nèg yo konnen le lundi, on nèg tankou Pierre Reginald Boulos konn desann anba a, Nèg yo di yo pral pete tèt li sou wout ayewopò a. Donk, yo planifye tou pou y al pete tèt yon nèg tankou senatè Nenel Cassy nan Gresye. E byen konte mal kalkile, kou a pa pase. Men Barbecue, kòm chèf de gang, kòm kriminèl notwa, misye sèmante sou lavi l, misyon ke Jovenel ba li pou l pete tèt ansanm de moun sa yo, l ap pete tèt yo kanmenm yon fason pou l ka pwoteje tèt pa l, piske misye di fòk madanm li ak pitit li pwoteje. Men nan ki sosyete ke n ye pèp ayisyen. Men nan kisa yon òganizasyon kriminèl, yon òganizasyon gang tankou OEA lage nou. Piske se OEA ki te ban nou Michel Martelly, on vakabon, on troublemaker ki fè 25 an ap desann pantalèt nan figi moun, yo te ban nou l kòm prezidan la a. 105. Klike kounya. Klike, klike.